Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Edikaltil, bon bagay. Jodi a, madam, mesye, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou, pou nou kapab pase dè enfòmasyon k ap fè aktyalite toupatou dan lemond. Bonswa, bonjou ankò. Cha sa yo n ap gade la ki se cha blende, madam, mesye, se cha lame wis la. Cha sa yo se cha Vladimir Poutine te voye an Ikrèn ki te pou al deteworize pèp Ikrèn nan. Men sèt fwa si anpil materyèl tonbe paske sa m ap di w la la ou pa prese kwè l, w ap gade anpil sòlda wis yo mete nan mitan la, yo pran 6 cha, w ap gade avyon sa w wè k ap pase anlè a se avyon wis li ye, k ap kontwole perimèt teritwa a. Ou konprann? K ap kontwole perimèt teritwa a, kote yo kenbe nèg sa yo, yo mete nèg sa yo nan mitan ansanm avèk gwo bouch la. Ou konprann? Yo pran 6 cha, gen 8, 10, si m pa twonpe di, gen 10 militè Lawousi ki deja nan men nèg yo la. Kote ke nèg sa yo menm, kote yo nan men militè wis yo, nèg sa yo la pou yo pran brimad. Mwen pa konnen zanmi m, se enfòme m ap enfòme w. Mwen pa konnen si y ap tiye yo oubyen si y ap kite yo viv. Men daprè enfòmasyon ki apèn tonbe, nèg sa yo deja nan men lame Ikrèn nan. Epi, gen yon lòt bò, sòlda ris yo, yo denonse Vladimir Putin kòm se yon nèg k ap goumen pou byen. Se pa okenn peyi Vladimir Putin ap fè. Se sa k fè, prezidan Ikrenyen an, misye li menm li chita pou l mande avèk otan pou otan ede l batay. Malgre yo voye pil zam, otan voye pil zam ba li, li di li mande fòs toujou. Sa yo poko anyen, paske yo menm yo vle fè yon batay jiskobou ansanm avèk Lawousi. Vladimir Putin ki gen, ki gaspiye tout milyon peyi Lawousi, k ap jere byen l. Ou konprann? K ap jere byen l. Li pa wè pou l sove pèp, men li wè l ap goumen pou byen l. Epi yon lòt bò, gen prezidan ann Angletè a ki fè konprann Lawousi p ap goumen pou ede peyi. Lawousi ap goumen pou anbisyon. Paske l rayi lè l wè yon lòt peyi ap byen mache.